si bèl, yeah. Lanmou m si bèl, yeah. Gad on lanmou m twouve m, yeah. Ken Love pa di sa, yeah. Kado G pa di sa, yeah. Test One Music li ye, yeah. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan men m, li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan men m, li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, oh, oh, oh. Lanmou pa w ka bèl, oh, oh, oh. Lanmou pa m si bèl. Yo, boss. Voilà. Sa e baz misye sa ye. Baz misye, depi ke ou bezwen misye, vin la, w ap jwenn misye. Ebyen, nou pa wè misye la, sa n ap fè? M ap lage men. Poko, mwen gen yon dènye pawòl, misye, wè. Ebyen, la nou ye, n ap pale men. Wè, ou nan san, ou nan san nèt. Deja, monchè. Imedyatman, ou mete afè m nan lari, wè, y ap gaye kaka w. Ah monchè, ki bagay w vin di la menm? Y ap pete tèt ou. W ap janm met bagay la deyò menm. Depi tou. Bon lajan pa rantre menm, ki bagay w ap fè la? Ban m nimewo w menm. Ebyen, ale non. 2 0 53 08 48. Sa w fè konsa menm? Ban m nimewo w menm. Ay, a monchè, a nimewo a m ba ou menm. Ale. Ban m mete pou ou. Mete pa w la sou pa m nan. Pa gen pwoblèm. Ok, m fini jwe. Ti Krezi. Yeah, w ap gen peyi a. Peyi a. Anmen. Yo, n ap lage jwe. Lage nou. Mwen ale. Ebyen, ok. Pa gen cho non. Yeah. Alon chalè, man. On solèy nan dèyè moun, man, nan yon peyi. Kèt, man. Oh! M gen lontan m pa al kot vwazin lan wi. Ban m fè yon rive kote l. Apre m sot kot vwazin lan, m pral pase dèyè ti kouzen m lan epi pou m al moutre l vil la paske l poko konnen l. Ban m fè sa. M te gentan fèmen baryè a. Ok. Ban m al kot vwazin lan. M pa janm wè vwazen an. Sa ki te pase la? Bagay kowona sa tout moun rete lakay moun. Tout sa k rive se destine. Si se konsa Bondye te vle relasyon mwen ak ou te pase. Tu l'as compris. Vwazin, kòman w ye la menm? Anfòm wi la. Epi depi talè m ap di konsa la m pa wè w depi maten non. Se vre? Mesye, m te gen yon ti bagay m t al jere la. Dakò kisa? Ou pa janm pa gen yon bagay w ap jere. A ou konnen, depi nèg atis bagay sa yo. Se sa m di w la. Bon, yon fwa m di w m pa renmen bagay sa yo pou ou. Ou pa renmen yo pou mwen? E vre? Kisa w renmen pou mwen la menm? Se pou al legliz, pou bagay. Epi tou, ou wè kijan atis yo fini? Yo fini mal. Al legliz? Mesye, kote w wè l make? Sa w di a la, l pa fasil menm pou m fè non. E vre? Sa k fè sa la? Li pa fasil. Pa gen anyen k fasil nan vi sa non. M panse w te zanmi m wi. M pa zanmi w? Se paske m zanmi w ki fè m di sa wi. E vre? Mezanmi. Legliz la ap ban m manje, l ap ban m kòb, l ap ban m fanm. Sa vle di, mizik lan fè sa pou ou? Oh, anpil cheri. Chak pwogram m al jwe m gon fanm. Men sa m di w la. Se sa. Ba w vag vwazen, ba w vag. Ou ban m vag? A sa sa w fè la menm? A ou konnen. Sipoze kòman, pa gen anyen la menm? A m pa anyen non. Ou pa janm fè manje ou menm? Bon, ou konn ap pran sant epi m pa janm fè. A e pa vre mezanmi. On sèl lè m te konnen yon ti poul, sa k te bon wi. Men e chak jou sipoze fè yo. A ou konnen peyi a pa gen lajan. Pa gen lajan? Ou menm tou, ou ka di vwazin, ou gon ti manje ou pral fè bagay sa yo. M te ka jere w, bay ou sa m di w la. Ah non, pa bezwen fatige w. Pa gen lajan sèlman. M renmen manje nan men w anpil wi. Ay, ou sou men w. E vre? Enben ok, m pral, m ap fè demen. W ap fè demen? Enben m p ap twò rete non, m prale, n ap pale demen. Dakò, m te kontan pou vizit la wi. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Kite vyann wi. M ap fè sa, m konnen w renmen vyann. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Pale. Ok. Tout bon wi, m te wè l vre wi, m wè w pa janm di m anyen, m pa konnen. Sa ka rive w ka gentan fè yon lòt ti mennaj la wi. Non, m pa ko. M bezwen gen yon bèl telefòn mwen pou m ka ale sou moncash yo, m ka fè bèl foto m pibliye sou Facebook. Achte youn. Bon m pa genyen, m pa gen kòb, si m te gen mennaj omwen m te ka fè l achte pou mwen. Epi tou sa k vin fè plis m pa sou mennaj paske e sa k fè m la wi, m pa vle pou menm bagay la rive. Paske m tande yo t ap pale di Willy, Willy te ba w gwòs, èske se vre? Non. Epi yo di sa. Men, Ayisyen an pa bon menm. Tèt chaje. Mwen m pa rete non, m prale. Men ok, n ap pale. Gad on lanmou m twouve, yeah. Ken Love pa di sa, yeah. Kadoji pa di sa, yeah. Test One Music li ye, yeah. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan menm li pa janm fatige pou mwen. Bon, mwen kwè m anfòm kounye a wi paske mwen yon bèl timoun. M ka fè yon ti chita kote w la? Ann chita. Bon, alò, pèmèt mwen di w sa, si toutfwa m wè w tris e w trè, vizaj ou trè briyant, lè w souri menm, m panse m kapab pran kriz. Vrèman? Wi, egzakteman. E pèmèt mwen di w sa, e jantiyès ou pèmèt aske mwen apresye w. E vi avèk se premye fwa ke m wè w, m panse w kapab di m se enposib si toutfwa m ta di m renmen w. Men m kapab di l an rezon, paske yn fwa ke w wè yon moun ou pa konnen si w ap wè l ankò, pito w di l li l, e tan se yon lòt moun ou kite pou di l li pou w pa regrèt. Alò m pa ta vle wè w sèlman pou jodi a non, m pa konnen si w ka ban m nimewo telefòn ou, n a pale plis. Wi, men li p ap deranje m non. Dakò. Mèsi. Dakò. M panse n ap pale pli ta. Pòte w byen. M ta vle ke vizaj ou chanje kounye a wi, m pa renmen lè moun tris. Dakò, pòte w byen, a pli ta. Alo cheri, kòman w ye la? M anfòm wi bby, e ou menm? Yeah, m konnen m gen pou sòti avè w pita, nou pral nan ti pisin la. Èske ou gentan manje jodi an? Ou gentan manje? M gentan fè sa wi, e ou? Men wi, m gentan manje tou, men m ap pale a yon moun la, m a wè nou pita, ok chouchou? Oh, poukisa bby? Poukisa? Non, m gon moun ki gon yon emergency la, li gen pou l pale avè mwen. M ap rele w cheri. Vrèman? Cheri. Bon, m te bezwen w. Ebyen, m ap vin kote w. Mwen dakò cheri, pa gen pwoblèm. I love you too baby. Dakò baby. Jezi de Nazarèt. Kot Milou ale la Jezi? Kot li konnen se li menm sèl mwen gen. Depi m make l pati, li pa di m anyen. E m vrèman bezwen l la pou m di l yon bagay. Bagay trè enpòtan pou m di l la mesye. Si m te gen minit m ta rele li paske m vrèman bezwen l la wi. Mwen gentan fè 7 è di maten. Kiara chérie. Oh ma chérie! Kòman w ye? Mezanmi fò m vrèman desi de ou. Poukisa? Depi m maten m pa wè w non, m leve m pa wè w. Mwen t ap dòmi maten an, m pa t bezwen kòmsi ba w pwoblèm. Oh men ou fè kè m kase, ou te ka di m sa. No. Apre sa kòman w ye menm? Konnen m la wi, m poze. Tèt chaje. Men gentan fè 5 è di maten wi. Oh. M te sòti. Ou t al wè papa? Ou konnen oblije. Tèt chaje. Wa montre m ni. Oh, l ap vin la wi. Kilè? L ap vin la. Oh, ok. Sa bon cho konsa. Vin ap prepare? Wi. Apre sa, sa k fèt menm? Wi, men m poze. Bon, pale m. M fatige la wi menn. Si m pa di w sa, ou pa t ap janm di m sa. M fatige. Se vre? Wi. Bouch. M wè wi ti fi sa. Chaje, non, ou di m fatige. Fò m ri? Ah, bon, m te deyò nan lari m te ye menn. Bon, m fatige. Ok. Kòm nou t ansanm avè l. Oh. Fatige? Kisa? Darwin! Sista? Chérie! Sa w ap fè la? M al sòti. M pral sòti, tande. Kote w prale? Je. You chopper. Yeah, I'm chopper. Se sa. Sonje manmi isi? Manmi, manmi isi de what? Wè. Si l mande pou mwen, w a ban m ti manti pou mwen tande. Ou vle montre m ke w granmoun tou, e pa vre? Kòman sa? Manmi de what? Ah! Paske m pale, ou konnen. Se sa, se li pou te di bagay sa. Ban m di w, moun pa ke, m fè yon ti kontan pou mwen, m vini, m fè yon ti bagay. Moun pa ka sòti. Ou pa pou trape a. Tèt kò di w la. E ti ga? Trè byento l gen pou l vin la. Tèt chaje, mwen m pa prese papa. Ou pa prese? Non. Non, ou panse trape la ap vin lakay granmoun ou pou ou? Sa m di w, oh! Paskwal konsa, an? Men se yon moun lari li ye. Pa jije moun sou stil li tande papa. Ou pa nan, ou pa anndan l. M pa t bezwen anndan sa mwen an. Tèt tris, tèt kòde w la. M renmen l konsa pitit. M damou l. Wi, m ka damou. Sa w te di m? Di w deja. Lè m te rankontre ak ti ga. Oh! Mwen m avè w se diferan. Sa k fè l diferan? Diferan baby. Mwen di yon ti wi, fò m ba w ti manti pou mwen. Ki manti m pral bay pou ou? Ou menm ou wè jan w bèl la tou. Ki bò sa? M sezi, m vrèman wè w. Bon m te nan lari a epi w di sa ankò. Se vre ou vrèman bèl wi. Ah, li menm sa? Hey, ou wè foto yo? Kote w pral la? M ap pati non. Oh. Mwen m pa t wè. Epi w fre konsa? Chaje. Ou pa fre sa non sista. E sa papa. Milo, m grangou la wi. Oh, bon m te sòti, ou lakay la pa fè anyen menm? Ou konnen w pa t la, m imajine nan fè manje a. Oh, mezanmi, bon gen bagay lakay la, kòman sa? Eksprè w fè? Pa eksprè non, m grangou. Ou menm ou grangou. Bon mwen m grangou la. Wouch, ou te nan lari, pa fè m sa non. Non, m pa manje anyen non. Se vre? Wi. Bon, espò m te gen fè m pa t fè manje a. Ah. Bon blom. Ebyen, n al prepare nou pou nou wè sa n ap fè a. Mwen ok cheri. Dakò. Yeah, ooh, oh, lanmou m si bèl. Yeah, lanmou m si bèl. Yeah, gadon lanmou m twouve. Yeah, ken love pa di. Ti madanm mwen menm m pa janm ka wè l la, sa l ret ap fè toujou menm? Mesye. M pa fè fon ti tan toujou. Manmi. Cheri. Kote w pral bèl konsa maten an la? Ou konnen m ap sòti, m pral pran lari. M ap sòti. W ap sòti epi m bezwen w pou yon bagay pou m di w. Bon bagay pou di m pit mwen. Vin chita non. Vin mwen, vin mwen, vin chita. Ou konnen mwen menm m ye, m pa ka fòse kè, epi si m gen yon bagay se ou menm m sipoze di l. Byen ke m konnen m fè yon erè paske m pa t di w sa davans, se kounye a m di w sa. But m gen yon ti patnè ke m renmen avèk li. Li te di m èske l ap posib jodi an pou l vin kot paran l. Ok. M te di fò m mande w avan paske m sipoze mete w okouran avan epi aprè pou l ka vini men li te di m jodi an li posib pou l vini. Ok. Ebyen pitit mwen, depi w di m l ap vin kote m, se manmi w m ye pitit mwen. M ap tann li. Ebyen ok manmi, mèsi wi. Mwen gen yon ti sòti m ap fè la. Ebyen ok. Ou mèt tann mwen nan salon an epi m pral chanje. Ok. Dakò. Dakò pitit mwen. Wi. Ou vin la menm pou ou pa bo menm sali. M pa ka bese. Ou pa ka bese? Vin chita cheri, vin chita. M pa chita non, m pa prete. Ou konnen manman manmi m isi. Paske manman w isi a rèd, ou pa ka ban m tan. Ou bezwen m pral lakay mwen? M bezwen m al lakay ou? Jan m tande m ap di manman nou tchak la, nou bezwen pou l koupe tèt mwen. Kòman koupe tèt ou a? Sanble w pa renmen m vre. W al vòlè? Zanmi. Manman w pa. Petèt si manman w konnen ke w gen mennaj. Se yon jou. Se yon jou epi w bezwen m al lakay ou. Se pa vre? M pa kwè l ap fasil non. Al lakay ou a l ap fasil. Epi m pa kwè n ap ka wè tou non. E vre? N ap wè. N ap wè chak jou. Lè n vle. An, w pral, an. Fè sa. Depi m pral lakay mwen, n ap wè chak jou. Jodi a la menm. Konnen m santi m kontan paske ou te fin reponn mwen menaj la, bagay sa yo. M te vrèman santi m byen menm. Men pou le moman la kounye a, m santi m pi byen toujou. Paske ou bò kote m. Se sa m di w la. So, m pa rele w jis pou n fè anpil pale anpil non. M te jis rele w. Yeah, ooh, oh, lanmou m si bèl. Papi! Bon, sa k pase, n ap tou ale wi. Ann ale non. Ebyen se sa, kòm lè a ap mache, mwen te di l nan 8 è. Li pa vle an reta? Li dakò m pa vle an reta. Se dat yo voye ti filèt sa la al bay manje a l poko janm vini, gon bon grangou la wi. Yo, sa byen di. Koze wi. Yo, anmè, èske ou ka rive Dali nan ban mwen? Chèche menm. Sa w bezwen? Non, eskize mwen, se pa Dali. Se pa Dali non, se Darly. Ok, pa gen pwoblèm non. Ok. Darly, men Angela w ap mande pou deyò. Ok. Mwen okipe timoun yo. Ebyen ok cheri, al wè kiyès. Cheri. Ça va? Salut. Kòman w ye papi? Mwen anfòm, e ou menm? Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm wi. Ok. Ann antre. Bonsoir. Bonsoir. E ou menm ti blòdè sa wap fè la? Leve. Mwen menm, mwen te gentan mete w okouran ke mwen menm avè l nou ansanm, men m panse manmi pa t janm okouran ke l te renmen avè m. Se rezon sa k fè jodi a, se kòmsi m sispann, m ta renmen sispann fè bagay yo an kachèt, anfèt m mennen w vini. Ou mete kat sou tab? Wi, ou mete afè w klè pou manmi w, paske mwen pitit gason m byen renmen w. Pa mete w sou, wi, ni. Se pa pou di w sèlman ni mwen menm tou, m gentan vrèman apresye w. Wi, m apresye w anpil wi gason m renmen. M pa ba w manti, se nan mond lan, se youn nan bagay ou pa jwenn fasil. Wi. So lè w renmen avè yon paran timoun swadizan, gen paran ou konn pale lèd. Wi, ki konn pa vle bagay. Jodi menm jou a, epi w byen resevwa nou. Wi. Epi w konnen depi timoun nan renmen, w konnen timoun nan renmen, li reprezante w yon moun. Se pou asepte a tout sa l reprezante w la paske m byen renmen l. Paske m renmen pitit fi m pou l pa pale nan lari a mennaj li, li reprezante m li, m byen satisfè pou sa l fè a paske ou pa jwenn sa yo. Jan de bagay sa yo kounye a ou pa jwenn yo pou w wè timoun nan reprezante w mennaj li l renmen. E m santi m kontan tou paske pitit gason m mennen m la e yo byen resevwa m, yo pa kouri dèyè m, yo pa voye dlo sou nou. Non pa gen sa, pa gen sa. Paske se vi a nou bezwen. Se viv m bezwen pou mennaj la renmen mennaj li, pou l pi damou mennaj li. Se sa m renmen paske m renmen se yon fwaye ki pral ki pral konstwi yon fwaye. M santi w ap bay pitit gason m nan love la anpil. Wi, anpil. Sa vle di, m pa konnen, ok. Kòm pitit gason m nan mennen m la, kòman lanmou an gitan ye menm? M ta renmen konnen paske si m vin la, m pa vin pou jwe. Èske lanmou an gitan lwen? Pa tèlman lwen non. E vre? Non, li pa tèlman lwen men sèlman sa k te rete pou m te fè se te vin lakay mwen, mennen paran m lakay mwen. Sa k fè m te pran tout tan sa se paske manmi m pa t Ayiti. Pandan li vini an nou tou sezi okazyon an epi nou tou fè sa. Ok, ok. Paske lè m vini an, li te di m sa, li di m ti mennaj la t ap koze avèk li, men li pa t ko janm reprezante m di lè m vini fòk li reprezante mennaj la. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Kòm mwen menm avèk. pitit gason m nou t ap viv nan yon kay a de. Koz mwen menm avè manman l nou te gen yon ti pwoblèm, epi nou vin pa nan menm kay. Se avè l, se mwen ki manman l, mwen ki papa l, pou m byen di w. Men m pa tèlman vire Ayiti. E tou lòt jou m vini tou, epi li chwazi mennen m la, epi apati de jodi, m tou konsidere w pou se manman n, e pa vre? Wi, se pitit gason m. Vrèman, se pitit gason m. M renmen pitit gason m anpil. Wi, so se pa ou sèlman manmi. Ok, pitit gason m. Wi. So, ayè m panse, depi jodi a, ou mèt konsidere m kòm yon pitit gason. Yon pitit gason. Mwen menm osi tou, m konsidere m kòm manmi. Ok, pitit gason m. Dakò, pitit mwen. M santi m kontan anpil. M santi m kontan anpil. Wi. Bon, eskize wi. Kounya na pa fè mennaj mwen fè yon ti apwòch kounya. M ta byen anvi tande w. Cheri, sa ke m ta swete, kòm kounya manmi okouran, papi okouran, tout bagay ok, men m ta swete ke nou toujou kontinye byen. So epi tou, ou se yon moun ka kore sa w di an byen, byen so m panse deja a si m chwazi mennen paran m la, so lè w gentan wè se yon bagay serye. Ou wè sa m di w la wi. Si toutfwa w wè m deplase paran m la, m pa pi m vin avè l la, lè w gentan wè se yon bagay serye m deside avè w deja, so mwen m prè tout sa. Ou wè m fè, m prè pou m fè tout sa k posib avè w. Wi, sa vle di, lè yon timoun mennen yon granmoun kay yon lòt, se pa ti bagay li di, se yon gwo responsablite l pran ki fè l fè sa. Sa vle di, si li mennen m jodi a, demen nou ka vini, nou ka wè se bag nou pote. Sa vle di se bat pou nou kenbe fwaye a byen, epi aprè lè mwen tounen ankò e bag n ap vin avè l. Ok. Bon, dakò pitit mwen. Men m ap pale w, pitit fi m, m ap pale a pitit fi m avan. M ap preche pitit fi m avan, avan m vin sou pitit gason m. Wi, men se sa. Pitit fi m konnen timoun kounye a, yo p ap rete a ti mennaj yo gen, men sèlman reprezante m jènjan m, pitit gason m, jodi an. Men, m ta swete pitit mwen. Pou kenbe on sèl mennaj. Paske timoun yo nan lari a pa gen on sèl mennaj. Men mwen menm m pap asepte. Ou te gentan reprezante m jènjan m, pitit gason m, epi pou w di demen si Dye vle pou m wè w parèt la avèk on lòt moun ankò lè m vin sot lòt bò non. Pou m wè on lòt moun vin la non pou kite mennaj la non. Paske mwen menm se li, se pitit gason m m rekonèt ki pitit mwen jodi a. Lakay la, si kay la te gen 3 moun, 4 moun, kounye a kay la vin ogmante a 5 moun. Sa vle di se yon manman konsa m t ap chache pou Ou tande pitit mwen? Wè, mwen menm, m konnen w renmen mennaj ou, si w pa t renmen mennaj ou, ou pa t ap janm reprezante l la ban mwen jodi a. Wi, se sa, anpil. Epi m konnen tou, pitit gason m, ou p ap fè m wont. Epi, m ap swete pou lanmou an, toujou lanmou, pou nou toujou renmen, pou nou toujou damou. Wi, a, mwen dakò manmi, mèsi. Manmi an fè kèm kontan anpil wi. Wi se pa ou sèlman. Ebyen se koze granmoun kap pale. Se pa koze timoun kounye a bagay ansyen granmoun se pa menm jan avèk bagay lontan. Lè ou vin mande pou yon fi kounye a e pa bagay boude se griyen dan genyen. Bagay nòmal. Bon bagay, bon bagay. Pa fè m wont. Mèsi pou konsèy yo. Ebyen ok pitit mwen, pa fè m wont sèlman pitit mwen. So sa vle di jan w tande manman w di la depi w tande manman w kenbe konsa map redi sa ankò lè mwen tounen ankò se ap.